Gade yon peyi mesye. Tout bagay ra nan yon peyi mesye. Menm ledi vin ra nan yon peyi. Sa moun dwe fè Bondye. Gade yon timoun. Sa nou fè sou jèn gason bò isi? Relax, relax, lady, relax. Yon ti tabye ba w ap pale anpil. Pral voye silvouplè, tande. Voye l kote m, m ap tann li. Oh, ki bagay sa lady? Ou vin la e ou pa bo m e lanmou w ap ban mwen, ki bagay sa? Bon, se yon plent m vin pote w la. Plent pou kisa? Donk m ap pase nan lari an, yon ti vakabon kwaze m, li frape bouda m. Ti vakabon frape bouda w? Nèg sa fou menn! Nèg sa pa konn kote l kwaze la menn! E kòman misye fè fè bagay sa frè m? Yo, ou pa ka ou pa ka kite sa konsa non. Yo, poze, ou konn kiyès m ye deja. M pral sakaje. Yo, m pral fè mò. Ou mèt baze la, ou mèt baze la. M pral fè mò. M pral fè mò, ou mèt baze la. Ou pa bezwen kyèt ou. Yo, cheri, ann ale, ann ale. Yo, yo Matisan. Yo, yo zanmi. Sa k gen papa? Ap mande chak madanm m ap pase l w ap frape dèyè m. Yo ki dwa w genyen? Sa w tande a wi Matisan. Yo, m wè jodi a w p ap janm fè l ankò paske m pral demare w. Kisa w pral fè? M pral demare w, m pral sakaje w. Repete sa w di a. M ap bat kaka nan vann. Ou pral fè kisa? Sa w pral fè a baz? Sa w pral fè a baz? E pou sa piti boy si yo frajil. Cheri m lage pye m tande papa. Tande madanm e vit la.